Vandredi a, gen yon jèn etidyant ayisyèn ki ale nan klinik misye. Men demwazèl la, li abitye ale nan lòt lopital, men li konn swiv nan klinik misye pou de bagay kòmsi minè ki pa grav, li toujou swiv. Donk, l abitye swiv nan klinik misye. Men misye, sa se anndan klinik li ye. Demwazèl la gen yon pwoblèm, li santi ke li gen yon atak enfeksyon vajinal. Epi, li al wè misye avan, misye di l ke li gen yon pwoblèm, li konstate aprè konsiltasyon, kòmkwa demwazèl la ta genyen yon mas san ki kache nan twonp li, sa ki pral mande l pou ke li ta opere a lavni. Men gen posibilite pou ke l ta defèt sa, pou ke sa pa ba l pwoblèm, epi li ba li randevou pou li vini, pou l kapab fè egzamen an pou li, kidonk se yon pwosedi y ap swiv, m kwè sa koute 150 dola ameriken, se ke demwazèl la peye, epi li pran randevou, l ale nan klinik lan jou vandredi an, m kwè se te 10 mas lan, avan yè, epi, men se yon jèn dam, yon jèn fi, dizon, epi manman l, l al gon zanmi l ki ale avè l. Tande byen, wi. Li gon zanmi l ki al ak li, paske jeneralman, aprè tan de plent sou vant konn ap pote lè moun yo pral wè jinekològ, yo pa antre kot medsen pou kont yo. Li gon zanmi ki ale avè l. Dayè li menm li pa tèlman pale espanyòl, se zanmi l lan t plis pale espanyòl. Epi zanmi an ale ak li, yo rantre kot nan klinik doktè a, sekretè te la etc. Epi li di sekretè lan, sekretè asistan li, li di ke li genyen yon egzamen espesyal ke l ap fè pou pasyant lan, e li pa menm bezwen kòmsi asiste l, paske se yon egzamen espesyal ke l ap fè. Sepandan, zanmi tifi an ki al ak li a, pa gen pwoblèm pou l rantre. Demwazèl la ki gen 2 bagay ki nan lespri l, 1, li di fas ak plizyè, paske l ap etidye lòt bò a tou li menm, li di fas ak plizyè bagay ke l konn ap wè sou entènèt, kòmsi fi k al kay medsen, etsetera, jinekològ, de bagay ki ta rive. E anplis, li di ke li bezwen li menm kòm etidyan pou l wè kòman doktè a fè pwosesis la, kòman pwosedi la fèt. Tande wi la sosyete, tande, m pral montre n imaj yo la sou ekran. Eben, kisa demwazèl la fè? Entèlijamman, pandan l rantre nan anndan an, pa egzanp, imaj ou wè m sot pase la a, e kote m te montre nou misye avèk fanmi l lan, zanmi yo 2 fi a rantre anndan kòrèkteman, pa gen pwoblèm. Lè demwazèl la rive anndan an, misye di ke egzamen l pral fè pou li, pou l ka verifye pwoblèm ke l genyen, ke l konstate oubyen l ta konstate ki o nivo twonp li an, sa pral mande l, e pa, atansyon nan tèks ke m te ekri a m te di konprime, se pa konprime non, sa pral mande l pou l kapab ba li yon anestezi jeneral. Se yon peyi difisil. Sa pral mande pou l kapab bay demwazèl la yon anestezi jeneral. Erezman demwazèl la, jan m di nou an, li menm ki bezwen swiv pwosedi kisa medsen an fè, depi lè l ap rantre a, li pran telefòn li, l pozisyone l yon kote sou videyo. Medsen an pa konnen. Sa di lè, tout lè li kouche sou kabann nan, telefòn li ap rikòde, l ap anrejistre tout sa k ap pase anndan, men doktè a pa konnen si gon telefòn k ap anrejistre. Kounye a li di demwazèl lan, l ap oblije ba l yon anestezi jeneral. Kounye a li fin bay anestezi an, anestezi sa pral andòmi tifi an. Tande byen la sosyete a, Tande koze. M pral montre n imaj yo wi. Ou mèt rete, m pral montre nou, bon, m ap montre n sa n ka wè. Sa n ka wè, tande byen, m pral montre n kòman yon medsen vagabon. Kounyela, lefè ke telefòn nan ap anrejistre ke misye pa okouran de sa, kounye a kisa k pase lasosyete? Misye fin bay tifi a anestezi an, dòmi pran l, kou a li di zanmi an, lefè ke l ba li anestezi an, li oblije kite l fè yon ti dòmi avan l fè egzamen an, pa konsekan, zanmi an mèt rete tann li nan sal datant lan. Nou genlè pa konprann sa m ap eksplike la. Li di zanmi k te vini a demwazèl la, etidyant lan, li di ke pwiske l ba li anestezi a ki fè l dòmi, li di on ti dòmi pran etidyant lan, donk zanmi an mèt rete tann li nan sal datant lan, epi lè li nòmal talè epi l ap fè l sòti. Misye panse l fin kòrèk, li fin bon, e l manke bon! Se sa k pral pwouve m ke misye se yon pratik ke l abitye fè. Tande wi. Kounye a kisa misye fè? Tifi a vre dòmi pote l ale, li pran anestezi a kòmsi tout kò l li nanm l anestezi. Ou wè lè w pran anestezi? Anestezi, sa di l pa konprann anyen, li pa gen ankenn sansasyon, ankenn feeling. Sa se anestezi. Epi dòmi pran l. Genyen, epi sa w wè a, gade pou w wè sou ekran avè m lasosyete, m pa ka montre n tout bagay. Ou wè sa machire la, se pye tifi a ki ouvri byen laj. Tchee, m panse ke bagay sa pral fè anpil moun reflechi, e gen anpil jinekològ tout pral plizoumwen reflechi. Sa w wè machire la, se pye etidyant lan, pasyant lan ke doktè a leve. Epi pye l leve, paske se si ke bon, li san kilòt. Bay jinekològ sa bay pwoblèm. Pye l leve paske se yon egzamen ke l ap fè, misye gen gan nan men l kòrèkteman, li gen yon sereng. Efektivman, misye pral e rale yon san nan kò tifi a apati de sereng ki nan men l lan. Kounye a, leve pye demwazèl.